Cuisiner, to cook. Je cuisine du poulet. I am cooking chicken. M ap kuit poul. I am cooking chicken. Laver, to wash. Lave, to wash. Je lave des chaussures. I'm washing clothes. I'm washing clothes. Balayer, to sweep. Je balaye le sol. I am sweeping the floor. Mwen bale atè a. I am sweeping the floor. Boire, to drink. Je bois de l'eau. I am drinking water. Mwen bwè dlo. I am drinking water. Dormir, to sleep. Je dors dans mon lit. I am sleeping in my bed. Mwen dòmi nan kabann mwen. I am sleeping in my bed. Regarder, to watch. Je regarde la télé. I am watching TV. M ap gade televizyon. I am watching TV. Chanter, to sing. Chante, to sing. Je chante une chanson. I am singing a song. Mwen chante yon chan. I am singing a song. Danser, to dance. Je danse dans le noir. I am dancing in the dark. Mwen danse nan nwa. I am dancing in the dark. Brosser, to brush. Je brosse les cheveux. I'm brushing my hair. Mwen bwose cheve m. I'm brushing my hair. Manger, to eat. I'm eating now. Je mange maintenant. Mwen manje kounye a. I'm eating now. As-tu compris? Did you get it? Did you get it? Je suis en route. I am on my way. Mwen nan wout. I am on my way. Je suis en route. Je reviendrai. I will come back. Mwen ap vini. I will come back. Dis quelque chose. Say some things. Di kèk bagay. Say some things. Ce n'est pas juste. It's not fair. Se pa jis. It's not fair. Parles-tu anglais? Do you speak English? Ou pale anglè? J'aime ma famille. I love my family. Mwen renmen fanmi mwen. I love my family. Merci pour le conseil. Thank you for the advice. Mèsi pou konsèy la. Mèsi a chak moun ki te pran ti tan pou te swiv videyo a. Si w te renmen l, pa bliye like, abòne, kòmante e pataje l avèk yon zanmi w ki ta renmen aprann tou. E m ap vini avèk plis pou nou.